Dènye fwa. Epi si w ta wè sa foto yo, e pa sa sèlman m te ba ou. W ap ban m rad m te ba ou yo, w ap ban m malèt m te ba ou yo. E non sèlman, pa bliye tenis sa k sou ou a, se mwen ki te achte l. Kòman ki frekan? Retire sa nan bouch ou. Oh! Retire sa nan bouch ou. Ok, on sèl bagay m gen pou di. Hey, balan sa. Sa w fè demwazèl la bagay sa ou menm? Kisa m fè l? Konnen w pa konn sa demwazèl la te fè m wi. Ah, ki bagay ou pa fè l, kisa l fè w? Bon, fin pran nèg li, kisa l fè w? Li gen, li te gen nèg, li te ka jere Max. An? E jere l t ap jere Max la? Kou l t ap travay di leve ti kòb sòl bay Max la la, okipe gason an. An, se sa k te pou fè l gen Max? Ou gen Ou menm chita okipe gason tou, k wè sa k ap rive w. Pa sispann peye gason. Ou wè mwen menm Lovena, bagay sa mwen menm yo p ap janm rive m. Paske mwen menm m p ap peye gason. Max? Tout se pou ou, bebe. Pou mwen, cheri? Tout se pou ou, cheri. Wow, mon Dieu. Oh my God. Yon ti bizou, cheri. Cheri? Èske ou vle viv avè m, bebe? Ou di se pa manzè m ap chache a. Ay, gad kòman m fin mouri. Ay, ay, mesye, manman pa bon, manman vèmin nan. Li rale kouto l sou mwen, li panse l ta pral pike m avèk kouto l la. Epi li wè m, li pa konnen mwen menm Lòvna, fanm Latibonit. Si gen pou gen, e mwen k pou gen Max. Wi alo Max. Uhmm banm di w. E pa depi avan yè a m pa janm wè w. Kòman ou kite fanm ou pou l fin ansanm avèk mwen? Avan yè fi a kwaze m nan lari an, fi a rale kouto sou mwen wi. Si m pa gen fanm nan fanm mwen, fi a pike m ansanm avèk kouto a wi Max. Di m non. Gade wè m ap di w sa, wè si w renmen m tout bon, jwenn ansanm avèk fanm ou an, klase l tande. Si w pa klase l, mwen menm ansanm avèk ou nou p ap ka kontinye. Alò pou ta wè fanm nan, e wè pou wè fanm nan k ap bat kò l la. Li wè m li pa konnen m. L ap jwenn avè m tou. Mwen depi wè l pa vini la, aprè 5 minit ankò m ale. Paske m pa gen tan pou m pèdi. Ey, kanpe, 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 kanpe. E pa sa m vin regle la jodi a. Men sa k pase cheri? Non, e pa sa m vin regle la jodi a. Men poukisa? Kòman poukisa? Hey! Esplike m sa k pase Max. Sa w gen la? Ok, m ap esplike w. Ki dwa w pou jwenn Lovena nan wout, pou rale kouto sou li, pou mande l batay, jiskaske ou manke pike l? Ban m di w yon ti pawòl. Men ou wè sa se devwa w? Tande sa m ap di w la. Ban m di w yon ti pawòl. Ou pa konn wè lè w gen yon madanm ou met yon matlòt anfas li? Matlòt? Kisa sa vle di? An, di m non. Ou pa konn sa sa vle di? An, pandan Lovena manke pete je m nan lak fwa ap vin di m tout bagay sa yo la. Men, konbyen fwa m te di w, ant mwen menm ansanm avè w pa gen anyen ankò? Relasyon mwen menm avè w fini? Non cheri. Non. Ou pako ka di sa kòkòt. M poko ka di sa. Ebyen, Max. M ap tande w wi. Kòman w ta vle fini ansanm avèk mwen? Kòman m ta vle fini avè w? Ou kwè w ap janm ka fini avè m? M p ap janm ka. An pou valè depans m fè pou ou? Max, pa fè m pale tande. Kòman m pa fè w pale a? Wè, sa w pa vle tande a se li w ap tande. Relasyon mwen menm avè w fini, pa gen anyen pou wè l, ou mèt fè vi w. Ou pa wè, anyen ou pa enterese m. Ou mèt sot nan lari a, ou mèt jwenn nenpòt nèg, ou mennen l lakay ou, sa pa enterese m paske relasyon mwen menm ansanm avè w fini deja. Wè monchè. Wi. Ki nasyon pou w ta ye? Ayisyen pou w ta ye. Ki nasyon pou w ta ye? Ah, ok. Se sèl Ayisyen ki konsa. Bann visye. Ah, Ayisyen pou m ta ye? Ban m di w, talè, hey, talè, ban m di w. M ap tande. Pandan w fin itilize m, ou fin pran tout sa m genyen, epi w panse w ka vire do kite m, Max, pa jwe a dife tande kòkòt. Kòman m pa jwe a dife? Pa jwe a dife. Non, se paske m bouke. Kòman w santi, kòman w santi w m pral viv ansanm avè w? Chak swa m ap dòmi ansanm avè w, w ap dòmi a bout pantalon sou ou, men pou ou se sa k ap enterese m? Kòman w te vle pou m dòmi? A tanga? A pantachila? Ok. E sa yo? E sa ou renmen? E sa k relasyon an pou ou? Ah, se sa w jwenn nan love la? Ya, m bezwen yon moun k ap fè m viv lè m ap dòmi pou fè m santi m gon moun ansanm avè m. Max, m pa vin la pou tout pale sa yo. Kisa w bezwen menm? M bezwen pou nou pale de relasyon nou, de vi nou, kòman n ap kontinye, kòman n ap avanse. Se sa m vin regle la. Ki relasyon? Kòman ki relasyon an? Men, m pa di w deja antre mwen menm ansanm avè w pa gon relasyon ki egziste ankò? Nan ki lang pou m ta di w li pou w ta konprann? Max, ban m di w yon pawòl. Pandan Lovena manke pete zye m nan la, se sa w vin rekonpanse m? Si n ap kontinye ankò? Se sa w vin di m? Wè, m ap di w sa, Rosita, ant mwen menm ansanm avè w pa gon relasyon ki egziste ankò. Wè, sa k mennen m la jodi an, se senpman yon foto w te gen lakay mwen, senpman yon foto ou te gen t rete lakay mwen kòm yon souvni, jodi an m pote l pou ou. Ou pote l pou mwen pou m fè kisa? M pote l pou ou paske relasyon mwen ansanm avè w fini, m pa bezwen anyen w, m pa bezwen anyen w rete lakay mwen ankò. E senpman sa k te rete lakay mwen kòm yon souvni, men jodi an m pa ka sipòte ankò, m oblije rele w pou m pote l ba ou paske m pa santi kòman m pral kontinye viv ansanm avè w. Kenbe pou mwen silvouplè. Sa e pou yo. Kenbe pou mwen silvouplè. Ou wè sa? Se mwen menm ansanm avè w ki te fè l. Men, men pati pa w la. Men, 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 men pati pa w la. Paske m santi m bouke a relasyon sa. Max, ban m pale avè w. Ki, pouko, m poko fin avè w. M santi m bouke, men, men, men. Ban m di w yon ti pawòl. Konbyen fwa pou m esplike w ke m pa bezwen w ankò, ou pa egziste nan vi m ankò. Sa m te santi pou ou a fini deja. Ban m di w. Kisa w vle menm ankò? Nèg gwo mòn pou ta ye vre. Men kisa menm? Mawozo, gwo soulye, enbesil, idyo. Non sa, jan de fanm m rankontre ak fè m nan eta sa. Ban m di w yon ti pawòl. M ap tande w. Ou konn se foto a sèlman w ap pote ban mwen? Kisa m ap pote ba ou ankò? Pwochèn fwa lè w ap vin la pou w vini ak tout malèt la pou mwen avèk tout sak sou ou yo. Se sak sou mwen yo. Men m avè w pa pou ankò cheri. E vre? Wi, e dènye fwa. Epi si w ta wè sa foto yo e pa sa sèlman m te ba ou. W ap ban m rad m te ba ou yo, w ap ban m malèt m te ba ou yo. E non sèlman, pa bliye tenis sak sou ou a se mwen ki te achte l. Kòman ke frekan? Retire sa nan bouch ou. Oh! Retire sa nan bouch ou. Ok, on sèl bagay m gen pou m di w. Ou mèt ret a love la. Men w gen pou wè w gen pou tande. Mwen ki di sa. W ap kontra ak lanfè. Mwen menm ki di sa. E sa m te konn ba w yo? Kisa w te konn ban m? Sa m te konn ba w, pote yo pou mwen? Ban m di w, e, ban m fè yon ti rafrechi memwa tou piti. Ou chonje kòb sòl mwen an? E m ta swete lè w ap vini tou pou pote l pou mwen. Paske mwen menm m p ap kite lege pou ou. Dakò? Paske wè pou le moman la, se dife a fè nwa k nan gè. E m plis kwè mwen menm m se yon dife, ou menm ou se yon fè nwa. Ebyen ou wè, e te sa w di ou twonpe cheri. M twonpe? Pa gen anyen m ap pote pou ou. Paske sa m te konn ba w yo, ou pa remèt mwen. Kote w t ap travay? Kote m t ap travay? Kote w t ap travay? Men lè n te rankontre. Ban m di w Max, wè mwen menm, moun pa ka itilize m. Frekan pa fè m sa ankò tande. M ap kwaze avè w m p ap di w anyen ankò. Non, relasyon mwen avè w fini tande. M ap kwaze avè w. Gade figi fanm nan non. Fè kòmsi w pa t rekonèt mwen tande. Ou pa manke frekan w ap vin ban m kalòt. Wè, apati de jodi a, fè kòmsi w pa t rekonèt yon moun ki rele Max tande. Frekan. Alo? Wi bebe. Bon, ou konnen m anfòm cheri. A, m konnen m te di w m ap jere tout bagay deja cheri. Dakò, m ap rive sou ou kounya. Ou mèt tann mwen kote n konn kwaze an, m ap rive sou ou kounya. Dakò. Ok bebe. Bizou. Dakò. Waw, de jou an jou. Fon kanpe, fon kanpe Max. Sa k pase la cheri? Pa gen anyen, ban m di w. Èske w trase fanm ou an deja? Paske avan yè l te bare m ansanm avèk kouto, m pa konn se pa ou menm ki voye l di m non. Mwen men cheri m te di w m ap jere tout bagay. Ah bon? Yeah, m te di w m ap jere tout bagay. M kwè apati de jodi a, tout bagay nan plas yo. M kwè kote m pase, manzè p ap pase apati de jodi a. Ou si sa w di a? Yeah, m klase manzè, m kwè manzè menm li kapab wè m nan lari menm salye l pa oblije salye m. Paske m kwè tout bagay nan plas yo kounye a. Ebyen m pa gen pwoblèm avè w depi w klase l. Men sèlman, sonje w di m ou klase l. Yeah, m klase manzè nan plas li, pa gen anyen, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou afè relasyon mwen menm a manzè ankò. Gwo doum nan, li genlè konprann se yon afè l ye. M swete pi devan pou pa ban m pwoblèm, pou m pa jwenn pwoblèm nan men w, Max. M pwomèt ou apati de jodi an, ou p ap jwenn pèsòn moun sou wout ou ankò, m ap pou ou sèl, m panse ke m ap la pou m fè w plezi. E pa mwen sèlman pou m pa jwenn sou wout mwen non, Max. Menm ou menm si w pa sèvi byen ansanm avèk mwen, m p ap ka pou ou non. Cheri, m pwomèt ou, m ap fè tout sakrifis pou m fè w plezi. Pa gen pwoblèm. M pwomèt ou sa. Ou pwomèt mwen. Devan Bondye. Men pa gen pwoblèm cheri. Paske m yon grenn fanm konsa, m pa santi kòman m ka pèdi w bebe. Vrèman? M pa santi kòman m ka pèdi w vrèman. Waw. Bon m di w yon balans la Max. M ap koute w bebe. E pa m wè w gon machin. Kote w touve ak machin sa a? Bon, ou konnen cheri, sipriz. Sipriz? Wi bebe. E m gen plis sipriz pou ou toujou. Vrèman? Wi bebe. Ou wè dat sa grimas la pako janm vini toujou wè dat m gen randevou avè Rose la wè l pa janm vini. Menm telefòn sa la fò mwen fè chanje l banm telefòn nan kòmanse gen 6 mwa nan menm la mwen fò l chanje l banm. Mwen dat sa mwen kòm mwen e ti afè m map defann nan men manzè tou m pa bal fè anyen mwen. Yo toujou ap pran pòz ti diri pay yo chaje a wòch a moso boutèy. Cheri. Ey kanpe w manman, kanpe w! Ouga ou. Cheri kisa? Bebe kisa? Pa fè m sa Rose. Wè, wè, wè bagay sa m rayi avè w la wi. Sa Rose pa mwen. Si w vin avè kòb la lonje l ban mwen pou m ale. Cheri, sa k pase la? Sa k ap pase m kisa? Depi lòt jou m di w m bezwen achte yon lòt tenis. Bagay. Grimas. Oh cheri, epa w pa bo. Bo kisa? Bo kisa? Grimas, Gimena 2012. Mezanmi hey ala bagay lè wap achte figi gason gade sakrifis m fè m pote ti kòb la ba li m vire atè a gade kijan l reyaji si medam sa yo konnen se mizè nèg sa fè m pase m pap gen respè nan baz la non humm gad yon lavi. Bèl sipriz sa m te gen pou ou jodi a. Se vre cheri? Waw! M pwomèt ou gen plis sipriz toujou bebe. Vrèman? Gen plis sipriz toujou. Anndan wi. Sa e kòmansman m moutre w la. Waw! Gen plis toujou. Waw waw! Men sa m t ap di w la. M kòmanse wè cheri. M ap fè tout sa m kapab pou m rann ou erez. Vrèman m w ap travay, m wè w kòmanse travay cheri. Pou m fè lavi w bèl bebe. Mèsi cheri. Gon grenn fanm konsa nan men m fòk mwen fè sakrifis bebe. Waw! Waw mèsi cheri. Lè w rive andan bebe gen plis sipriz toujou bebe. Vrèman cheri? Gen plis sipriz toujou. Sa e kòmansman m moutre w la bebe. Ebyen cheri. N ap antre? Allons-y. Waw! Waw! Cheri! Ou fè m sezi. Kòman sa cheri? Ah cheri, felisitasyon. Mèsi. Se lakay ou, ou ka gade, alèz kò w, jis gade kanmenm malgre gen kèk ti bagay. M wè sa cheri, gen afè wi. Ki pa ranje, men m panse ke ou ka viv alèz. M panse ou ka viv alèz. W ap travay wi Max. Gen ti bagay pou m aranje paske se yon moun ki ta pral viv, se yon moun ki ta pral viv Etazini epi ki vann mwen kay la, li vann mwen tou mèble. Ebyen cheri. Gen kèk ti aranjman m fè kounya se ou k pral di m kisa pou m chanje epi pou w ka viv alèz kay la deja pou ou deja. Waw! Ou alèz? Anpil cheri. Ebyen ok mèsi m byen kontan w alèz paske m te pwomèt ou m ap fè sakrifis pou m fè w alèz. Kay la bèl cheri. Sa se kòmansman an. Gen anpil sipriz toujou bebe. E vre cheri? Gen anpil sipriz. Se kounye a m wè w renmen m tout bon. M pa t janm kwè nan ou. M te di w sa cheri. Ou t pa t kwè men m te di w sa. Se sa k fè m ap fè tout sa k posib pou m fè w kwè m. Cheri, hey! Nou pral byen viv bebe. Se sa? Nou pral byen viv, bay malè. Se sa k fè m fè tout sakrifis sa yo, m achte machin, m ba w bèl kay, sa vle di pou okenn vakabon pa ranse avè w nan lari bebe. Li di m pa wè kòman m ap santi m pou m wè w ap pran lari a pye pou w ap al mache, pou vakabon ap al kanpe w sou wout ou, jis m santi sa w ap fè m mal anpil. Se sa k fè m fè sakrifis, m achte machin pou ou. E pwochènman, m ap gen yon sèvant ki pral rann ou sèvis nan kay la. Waw! E vre cheri? Wi, mwen pral gen yon sèvant ki pral rann ou sèvis pou rann ou tout ti sèvis yo, fè manje, bale, pase, lave. Jis m pa vle w fè anyen ditou cheri. Waww mèsi cheri. M te pwomèt ou sa bebe. Mèsi cheri. Ouff dat map tann kouzen m la l pa janm ka parèt. Mezanmi kouz ala bèl. Kouzen. Mezanmi. Kòman w ye cheri? M la. Apa m pa tande w. Pa gen tan kouz pa gen tan. Sa regle. N ap frape. Sa w di m la? E kote pa w, kòman sa ye kouz? M pa pli mal gras a Dye. Mezanmi, ala bèl kouz. Sa fè kèk jou m pa tande w. Sa m tande la kouz? Enben kouzen, se jan w tande a wi. Di m non, ou pa wè Max? Bon, kouz m te wè misye, misye t al kote m lakay la, misye t ap pale, bon, misye te menm gate sanm menm parapò avèk sa misye t ap di m yo. M te di bon fòk mwen chèche wè w pito paske pou m te ka konn pou m te ka konnen kòman sa pase m pa ka fin tande yon sèl moun epi pou m di kiyès ki gen tò a kiyès ki pa gen tò kouz. Monchè kouzen, bagay yo grav. E sa k fè m oblije chèche jwenn ou jis pou m te ka esplike w, jis pou w te ka wè si w te ka amelyore bagay yo pou mwen. Paske bagay yo vrèman grav nan men m, m pa konn kisa pou m fè. Max ap ban m pwoblèm, Max kite kay lan. Max ban m matlòt. Mwen kwè w ap okouran de tou sa, li p ap pa di w sa. Paske, mwen te vrèman gen yon vi avèk Max, mwen pa wè kisa m fè l, li jis arive kite kay la. Bon, pou plis ka konprann, m ap esplike w bagay lan nan pwent. Paske, mwen menm avèk Max, nou te ansanm, vrèman vre nou te ansanm, ou konnen nou t ap byen viv nan kay. Ebyen, mwen te gen yon kòb sòl, m kapab di w, mwen t ap touche. Men Max rete la, l ap di m pou m ba l kòb lan, pou m ba l kòb lan, pou m ba l kòb lan. Men m jis konnen ke mwen te gen yon relasyon ansanm avèk li, se pa pou lajan Max te ansanm avèk mwen. Mwen te jis pa t panse anyen, mwen te ba l kòb lan vrèman. Ou ba li l kouz? Se jan w tande a wi kouzen. Tèt chaje kouz. W al leve kòb sòl bay Max kouz? Men kounye a definitifman ki konklizyon ou genyen ansanm avè m e misye kouz? Ebyen kouzen, depi menm kote Max fin pran kòb la nan menm nan, m pa wè tèt Max non kouzen. Chèche m ap chèche l m pa janm ka jwenn li. Se tou avan yè la m al kay yon zanmi. Ok. M resi wè l. Li fè m yon sèl desepsyon nan lari a kouzen, m pa kache di w. M tèlman wont nan lari a. Humm. Mezi sa m te gen lakay li. Li pran tout. Li pote ban mwen, sitou foto. Li pran tout li pote ban mwen, li di m li pa bezwen m ankò. Li gen lòt fi, li gen li gen lòt fi pou l fè vi l, m gentan pa t bon pou Max. Wè monchè kouzen, humm, e konsa lavi a ye. E sa k fè nan lavi yo di w piga w janm fye moun. Paske m te renmen Max anpil. A vle di se itilize Max t ap itilize m jis pou l te pran tout sa m gen pou l ta jwenn yon lòt fi ke l renmen. Men m ap priye pou li. E m gen pou m jwenn jistis mwen ansanm avèk li. Fon ti fèmen je w, m gen lòt sipriz pou ou. Toujou cheri. Wi bebe. Nan ki langay pou m di w mwen renmen w Fason w pale, fason w mache. Se tout ou menm ke m adore. Kè m kontan paske m renmen yon moun tankou w. Kè m kontan. Cheri, ouvè je w. Oh! B? Max? Tout se pou ou, bebe. Pou mwen, cheri? Tout se pou ou, cheri. Wow, mon Dieu. Oh my God. Gen lòt sipriz toujou. Cheri? Èske ou vle viv avè m, bebe? Ou prè pou marye ansanm avè m? Wè mwen menm, lè m rive lòt bò a, m pral fè tout sa k depan de mwen menm pou m rantre w, pou nou viv ansanm. Ok cheri, ou konnen Ayiti pa bon cheri. M konnen sa chouchou. M ap fè tout sa k depan de mwen menm pou lè m rive lòt bò a, pou m ka rantre w. Ok cheri. Wi cheri. Ou di l ak tout kè w? Wi Max. Paske m pa t ka tann ankò cheri pou jou sa te rive. M pa t ka tann. Mwen menm osi cheri. M tande tout dyalòg yo, m tande tout bagay yo. Ebyen e pa lavi ki fini, pase ou se yon bèl timoun. Jwenn yon moun ki renmen w, paske Max pa t renmen w vre, si Max te renmen w, mwen menm Max se kouzen m, Max ye. Sa vle di si Max fè yon bagay li pa gen rezon, kòmsi m pa ka defann Max. Paske ou bèl timoun, m panse Bondye ap fè w jwenn yon moun ki pou ede w, e Bondye ap fè w jwenn yon moun ki renmen w tou kouz, paske se pa lavi ki fini pou sa. Lavi kontini, sa vle di n ap kontinye batay, yon sèl bagay, fè prekosyon avèk moun w ap bay kè w sèlman kouz. Enben e sa wi kouzen, a vle di la nan lavi, ide renmen pa nan tèt mwen ankò paske m pran twòp frap, m pran twòp frap. Bon pandan, bon kouzen, m bliye m pa di w yon bagay. Fanm Max pete je m wi. Kisa? Ebyen kouzen, lè m pote linèt sa se pou bèl twal m pote l? Fanm Max pete zye mwen li kouri, epi maten an rele m la li vin fè m desepsyon o wi, m manke touye madanm ni, m manke sesi, m manke sela. Kouzen bagay yo grav wi bagay, ou wè pandan m ap pale avè w la la, m pa gon dola kouzen. Kisa kouz? On dola m di w m pa genyen menm pou m ta sèvi. Max fin chèche m epi l al fè wout li. Bagay yo anpil kouz. Jan m di w la kouzen, e sa k fè m te mete cho jis pou m te jwenn ou, pou m te esplike w, pou m te wè ki konsèy ou te ka pote pou mwen. Ok kouz, m konprann. Paske gon pwovèb ki di w sa k pou ou lavalas pa ka pote l ale. Ou pa ka fòse yon moun ki pa vle w viv avè w paske poutèt kisa? Ou se yon bèl moun, Bondye ap fè w jwenn yon moun ki pou viv avè w. Paske depi moun nan renmen w mèt te jan w te ye l ap toujou renmen w kouz ou konprann. So kite Max, kite Max fè chemen l. Kouzen m tèlman vin, m tèlman vin pè gason franchman m pa kwè l ap posib non pou m pran yon moun met nan vi m pou le moman la. Bon, ou pa janm konnen kouz. Paske gon pwovèb ki di w chat wè dlo cho konn wè dlo frèt li pè l. Sa vle di, m pran twòp frap nan Max. Sa vle di m pa kwè l ap posib jis pou m pran yon moun met nan vi m pou le moman. Paske m pral toujou panse moun sa ka fè menm bagay avèk Max. Jan m wè bagay la la a, m ap jwenn a Max wi. Paske sa Max fè m nan l ap peye m li trè chè. E menm si l pa peye m jodi an mwen kwè demen l ap peye m li trè chè. Paske mwen menm m pa sòti pou m bay legen. Max pran figi m li pase l anba pye. Li pran m tankou s on timoun piti jis pou m ret ansanm avèk li. Li fin itilize m non sèlman l ap fè stil sou mwen kounya. Men kouzen m pa kache di w. M ap bay Max on leson. Wè leson m ap ba li a, l ap mande manman sa l fè l t ap peye. Ebyen kouz, m konprann ou, pa rann mal pou mal. M pwomèt ou ke m p ap janm lage w paske w fè pati de fanmi an. Kòm ou deja di m Max leve tout afè w, m ap ba w kat sa a pou w achte tout sa w gen bezwen. Sof ke kòb ou p ap ka retire sou li, men w ap ka achte tout sa w gen bezwen sou li nèt kouz. M pwomèt ou ke m p ap janm lage w kouz. Enben oke kouzin. Enben oke kouz. N ap wè yon lòt fwa. Oke cheri, n ap wè. Dakò kouzin. Ok, n ap al gad chanm nan bebe. Dakò cheri. Ann ale. Bèl vag mwen yo m konprann se ou k ap vin kote m. Kè m kontan paske m panse yon si bèl bagay. Apati de jodi se. Pa bezwen dlo? La pral bouche l. E la pral bouche l. Men vi a, bebe. E sa m te rezève pou ou. Gen bagay vre cheri. Sa m te rezève pou ou. Ooh! Waw! Ou alèz? Anpil bebe. Pral viv. Lè m te di m te gen sipriz pou ou a, sa w te panse? Cheri, m pa t nan tout bagay sa yo non. Ou pa t panse sa? Non. Se rèv mwen k ap akonpli. M te swaf sa. Se rèv mwen k ap akonpli. Men cheri ou gen gou, kay la bèl. Bon. Ou deja wè sa depi sou ou cheri. Ou wè kiyès m al chwazi? Mèsi bebe. Non, ban m di w cheri. Ou te manke fè erè wi. Gade moun ou t al pran, gade moun ou t al pran. Non sa se yon erè bebe. Yon erè sa, yon erè. Pwomèt mwen pou pa janm fè sa ankò. Sa pap janm rive paske m deja la pou ou. M swete sa. Ou panse m ta pral twonpe w ak yon lòt fi? Se ou k pou di m. Non, sa pa nan panse m ditou. M ap la pou m fè w plezi. Mèsi cheri. Bon. Ebyen cheri, ann al nan salon an. Sa m pral fè cheri? Ann al debouche chanpay la jis pou n selebre gwo viktwa sa pou mwen se yon viktwa li ye pou mwen. Waw! Ann ale non cheri. Dakò. Dakò bebe. Pran telefòn ou. Mèsi bebe. Paske m pa t ka tann pou jou sa rive. Bondye fè l rive fòk m ka selebre l. Waw! Mèsi cheri. Cheri, sa e pou mwen osi? Tout se pou mwen. Mèsi. Wap debouche chanpay la? Bèl mak mwen yo m konprann se ou k ap vin kote m kè m kontan paske m panse yon si bèl bagay kè m kontan kè m kontan kè m kontan. Mwen malad mwen prèske fou M pa konn kijan pou m mete ma. Salon. Ou alèz? Wap gentan konnen. M pwomèt ou deja. M pwomèt ou sa deja bebe. Ajenou Nan ki langay pou m di w mwen renmen w. Nan fon ti chita. Fason w pale, fason w mache Bèl ti figi w se tout ou menm Ke m adore Kè m kontan Paske m renmen yon moun tankou w Kè m kontan. Se kounya m love nan. M potko janm love nan. Ay pitit m bouke. M pa ka jwenn kalmari a toujou non men m mache twòp. Ay pitit m bouke wi, m pa ka mache ankò. Pou dat m bezwen konn kay fi sa. Plis pase m, pou dat m ap mache la mwen menm. An m fon ti kanpe toujou. Pèt na jwenn yon moun k ap pase na mande l. Kiyès ou pral jwenn la? Riyèl sa deja pa gen pa gen moun ki ret ladan l bagay. An ann mache, ann kontinye mache toujou. Sa w panse? Ann mache toujou. Pye m fè m mal wi la. Pitit, se jan m ap di w la, se jan w wè m ap pale avè w. W ap mande si gen zen lan baz. Ou wè ti zen sa sou ti tèt pye m nan pye w. E m ap fè yon fason pou m jere sa. Ou konprann si sa m di w la? Talè tande pitit, talè, talè, tann mwen yon moman, talè. Bonswa, demwazèl. Ou pa rekonèt yon sèten Malia, yo di men nan zòn sa l rete, pa pou dat n ap mache la. M lan zòn nan lontan wi ti pitit, m pa rekonèt Malia non. Atè a la pa gen yon moun mwen pa konnen. M konn tout moun nèt. Pou dat m ap mache la, m pa janm ka jwenn kay lan. E li te ban m adrès la, li te di men nan riyèl sa ke m ap jwenn li. Anben, moun sa ba w fo adrès, chouchou. Kòman fo adrès? Non, moun sa pa ba w adrès. Wè atè a la, pa gen yon moun mwen pa konnen. M rele sou telefòn plizyè fwa, m pa ka jwenn li. Li di m depi m rive la, m mande pou li, m ap jwenn li. Non, m fè tout wonn sa la, m ap chèche kay ti dam nan, paske li te voye m sou ma pa bon non, li di nan zòn sa l ap rete. M rekonèt tout moun, medam. Si te gen yon Malia, m t ap rekonèt li. Men m pa wè kòman Malia te ka ban nou manti menm. Bon, sa m pa konnen. An pasan, medam, se lan zòn nan m rete, m pa rekonèt Malia. Ale di atè a la m konn tout moun. Kòm nou vin pale avè m, m gen estidyo wi, m wè nou byen bèl. M vann cheve tou, m pa konnen si tout fwa nou enterese, nou ka ban m nimewo telefòn nou, tou sa pou nou toujou pale. Nan estidyo a nou ka pase, pafwa tou nou fè rabè. M pa konnen. Eskize m wi madam, m wè w ap pale lontan. Ou ka ban m non w silteplè? Rosa. Rosa. Mwen m se Eva. Mwen se Tara, kòm ou di m ou vann cheve, bagay sa yo, mwen enterese a sa, bon, si tout fwa m ta bezwen cheve, m pa konn si se cheve natirèl ou vann, m ap pran nimewo m, epi n a rete an kontak. An pasan Tara, ou konnen medam ayisyen yo vann cheve chè anpil? W ap konnen, konnen ou pa konnen yo la. M ap fè rabè pou nou, ban m nimewo a. Rabè w ap fè? Wi, medam. M ta swete sa. Ban m ba ou li. 962 555 62 38. M ap rele nou medam. M ap fè rabè pou nou wi. M ap tann nou nan studio a. M ap rele nou pou ban nou adrès la. Ebyen dakò, mèsi anpil wi. Bye. Fè atansyon. E baz la gentan kraze wi. M pap kite ti tèt baz mwen an kraze konsa paske tout espwa m se sou li, fò m jere dyaspora yo. M ap mennen yo lan baz wi. Fò m mennen yo lan baz. Tchao! Ahan! Medam sa yo! M ap mennen nou lan baz. M ap jere nou. Mesye, m pa tande manman baz non, kite m pa lonbri. Wi alo manman baz, sa k ap fèt? E a m pa tande w manman. W ap fè afè w? Pitit m gen zen pou ou wi m gen zen pou ou pitit vin lakay mwen vin kote m. Wi pitit. Jan w tande l la m ap voye adrès la pou ou tande paske m gen sipriz pou ou. M konn sa. Depi se sa kè w pa manke pa kontan tou manman. Ebyen dakò m ap tann ou. Ok kokot. Bye. Depi se zen fi sa. Woy Jezi. M fatige wi depi maten m leve. M fè travay nan kay sa. Bon sak te voye m granmoun menm. Hehe sak ta di sa. Mwen menm Lovena. Epi m pa t atann si Max ap fè tout bagay sa yo non. Alo. Wi alo manman baz. An ou deyò a? Enben ok pa gen pwoblèm non. M ap vin chèche w. Dakò cheri. Bon ou konn se pa fòt mwen non. Si m pa t konnen zòn nan m te ka pèdi. E vre? Wi ou konnen. Bon m te voye adrès la ba ou manman baz. Wi ou konnen pitit. Antre non. Kay pou ou wi. Oh! Fèmen pòt la pitit. Fèmen pòt la mwen silvouplè. Bèl kay sa Max ap fèmen pou ou. Kisa? E pa fèmen non. Achte Max achte kay la pou mwen wi madam. Hee sa w te konprann? M te di w m pa t ap travay anven. Oh! Kay la bèl. Kisa? Ebyen Max gen nan menl pitit. E vre si Max gen nan menl, m pa ou menm non k ap mache peye gason an, m pa konsa non mwen menm. M pa peye gason mwen menm. Si gen pou pran e mwen k pou pran nan men gason. Ehey, gen afè, gen afè. Epi maten an la m pa konn si gen afè konsa non mwen menm. Kisa? Se ou menm ki pa konn poukisa w ap pran gason. Men mwen menm Lovena m konn poukisa m pran gason. Kay la bèl. E vre? Ou poko janm wè anyen. Wè li? Wi. Ki bagay? Max fiyanse ansanm avèk mwen. E trè byento, nou pral marye. Ok? M pral rantre nan chanm nan pou m al montre w kòkòt. Paske mwen menm, m pa pran gason pou granmesi mwen menm. M pa vin bay piyay. Si gen pou bay zoklo, se mwen ki pou bay gason zoklo. Gason pa ka ban m zoklo kòkòt. Ann ale. Oh oh! Non. Hey! Lè m di w sa mwen menm. Ay, anfen, ou wè lòt nan pa konn kiyès sa pitit. Men chanm nan pitit. Lè w rele m nan se travay m t ap fè. Se rad m t ap ranje. Max la gen gou, Max la gen gou. Si Max gen gou, Kay la bèl, kay la fre. Mezanmi Lovena. Sa k gen manman? Ou gen chans papa. Si m gen chans, e ou menm ki vin bay piyay. Chita peye gason, fè gason ranse ansanm avèk ou san regle anyen. Max gen gou wi Lovena. Si l gen gou. Mezanmi. Hehe gade yon kabann. Hey! Poko, poko. Manman ba se pa pou sa w vin la, fè w kanpe, fè w kanpe sou pye w. Sa k ap pran w la, ba w pa ka kanpe. E kikit la k fè w pa ka kanpe a? M ba di w chita cheri. Yè mari m t ap pale ansanm avèk mwen, li te di m konsa l bezwen yon sèvant pou mwen. M poko konnen se pa ou menm, m ap fè l al chèche. Paske mari m bezwen yon sèvant pou mwen. Kisa? Kijan pou m fè sèvant ou an? Men l pa anyen, nou byen lontan. Ou gen yon nèg nan men w li pa itil ou anyen, se ou k ap peye l. M pa wè rezon si w ta vin travay la, se yon pwoblèm li ye non. Lavi p ap di w. Sa k fè lavi p ap di w? Kounye a pou m fè sèvant ou? Li pa anyen, se zanmi m ou ye. Si m bezwen yon moun pou sèvant lakay mwen, m ka al pran w. Li pa anyen non. Oh! Se yon bagay trè senp li ye. Sa w di m la? Jan w tande l la. Ou pa baz mwen ankò? M toujou baz ou. Si m te baz ou, ou pa t ap di m fè sèvant lakay ou? Men pitit ou gen kran. Hey, an palan sa pitit. Sa w fè demwazèl la bagay sa ou menm? Kisa m fè l? Konnen w pa konn sa demwazèl la te fè mwen? Ah, gen bagay ou pa fè kisa l fè w? Bon fin pran nèg li, kisa l fè w? Li gen li te gen nèg, li te ka jere Max. An? E jere l t ap jere Max la a? Kou l t ap travay di leve ti kòb sòl bay Max la la a, okipe gason an. An, se sa k te pou fè l gen Max? Ou gen kran. Ou menm chita okipe gason tou pou wè sa k ap rive w. Pa sispann peye gason. Ou wè mwen menm Lovena, bagay sa mwen menm yo p ap janm rive m. Paske mwen menm m p ap peye gason mwen menm. Nou te nan baz, ou pa ka kraze baz la konsa. Pa gen kesyon di m te nan baz. M pa t zanmi ak demwazèl la. Demwazèl la pa t zanmi m. Men, pa Si m ka pran Max se paske l pa t ka jere l. Fè atansyon. E vre, lajan pa fè gason mache sèlman. Figi sa pa menm gen ladan l, e konsa Max achte l mete l la. Li pa gen anyen anndan. Bon m vin la ou pa sèvi m anyen. Men ou pa ka tann, sa w konn prese konsa? Leve non, ou mèt al nan frijidè a, w ap jwenn yon bagay kanmenm wi. Se manman baz pou ta ye vre. Fò w di m si se konsa Max achte l, si pa met anyen ladan l, paske si m vin ka gran fanm, fò m jwenn yon bagay pou m manje. W ap jwenn madanm. Men fò m ta la plizyè wi. Oh! Enben kote w vin kote? Gade, poko. Sa sifi. Mezanmi. E pa depi lè w fin jwenn Max la ou chanje ak moun? Sa w te konprann. Fon fason tou menm pou chanje. Ou pa ka vin lakay mwen pou se bwote w vin bwote si m pa t voye w nan frizè a. Gade la. Se konsa toujou ye wi Lovena. M ap chanje wi. Men se pa nèg zanmi m m ap pran. Se lè Bondye ban m nèg pa m nan m ale. Men fò w konn sa, se pa tout fanm ki ka pran nèg zanmi l. Fò gen kran, fò gen kouraj. M ale tande. Non, m konn wout la, mèsi. M ale. Dakò. Ou swete w gen kran lè w ap pran nèg zanmi w. Ou pa gen kran, ou pa konn sa w fè a. Ou rele moun nan pou l vin lakay ou, e landjèz li vin fè l vini pou l vin bwote mezi sa w genyen. Lovena wè m li pa konnen m. Mwen menm manman baz. Li panse m ap bay legen? M ap rive sou li. Ban m rele Yuzda pou m ba l zen pito. Hee humm. E li k te egare. Alo. Kijan w ye pitit? Hehe Yuzda m gen zen pou ou. M gen zen pou ou. Ah m ap vin kote w pitit se mwen k ap vin ba w zen. Bagay sa yo pa ka pale lan telefòn, se kote w pou m vini, lakay ou pou m vini pou m vin ba w news. N ap wè pita, n ap wè pita pitit, n ap wè pita. M sot sezi la, m pako ka mache. M ap rive sou ou pita. Ebyen oke. M sezi bagay sa. M pa tande nou, m pa wè nou aprè tout sa k fin pase a. Hey! Talè Rosa, ou pat konnen m te malad? Sa w te genyen? Ou pat konnen m te malad? Sa k te pase? Lovena manke pete je m wi. E pa sa Lovena di m non. Lovena di m ou rale kouto sou li. Medam ban m di nou, nou pa ka vin rive nan yon nivo n ap rale kouto, n ap pete je lòt pou yon gason. Bon men m tounen m chache mak sa m ba ou l. Poukisa la? M panse se pou mwen ou te ye. M panse se pou mwen w te ye. Apa w ap vin mete Lovena anlè tèt mwen kounya? Pou m ta pou Lovena? E konnen w pa konn ki desepsyon wi Lovena sot ban m lakay li a pitit. Zen m vin ba w la wi, zen m vin ba w, m gen pou ou chita pou w pran zen. Sa w te panse de Lovena? Ou panse Lovena se te yon moun serye? M di w poze w ban m ba w zen. Enhen, m ap koute w. An pasan, te kwè w te di m konsa se yon ti kòb sòl Max te gen nan men l. Kote Max jwenn kòb pou l achte kay ba Lovena, pou l ofri, pou l achte bag, pou l ofri Lovena maryaj? Ha! Se lè vòlè pase pou konn ki kòb te sere. M la avè w. Ou konnen pitit, m pa t ap janm ka fin esplike w tout bagay yo. Si m te gen malè m te esplike w tout sa Max fè m, ou t ap pran m pou yon move fanm wi. Non sèlman e pa kòb sòl la sèlman Max te pran. Gen lòt ti kòb ankò m te ba l kenbe. Pou Max pa wont li pran tout byen m yo, tout sa k nan men m yo, l al fè byen pou fanm li an. Hehe! Mwen te ka fi sa m pa ka krache non pitit. Tèlman kay la fre wi, tout bagay se tou nèf. Desepsyon madanm sa fè m wè m vin la m chita sou vye kabann ou an. M ale m chita madanm nan rale m, li pa konn kote m sot chita m pa vin lage pinèz sou kabann li. Talè, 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 talè Rosa. Sa w di m nan la, blag w ap ban m oubyen verite? Wap konn jòj. Max achte machin, l achte kay, l achte sesi. Hey! Pa ralonje zòrèy ou, trè byento se maryaj. Maryaj menm? Wap konn jòj. Kilè la? Tann. Eh eh, Rosa ban m di w ti pawòl lan. Mwen egare twòp monchè. Kòm ou se zanmi Lovena. Si w ap travay, w ap fè yon ti ekonomi, ou pa ka pran l pou ba nèg kenbe l. W ap sere. Mwen menm, mwen menm fanm Leyogàn moun te ka fè m bagay konsa? Non sèlman Lovna manke pete je m, epi kounya li pral jwi Max, epi tout lajan sa yo k nan men Max, tout byen k nan men Max yo se pou mwen, ou kwè m ap kapab? Lovna pou ryen ma chère. Lovna pou ryen tande m, Lovna pou ryen, se pa Lovna k te di w al leve pil kòb ou ba Max. N ap aprann gen sa pou leson, lè nou gen kòb, se pa leve l ba nèg. Se pa sa k ap fè yon nèg renmen nou. Ou pa konn sa Max fè m? Max rele m nan telefòn li di m l ap tann mwen yon kote. Lè m rive pitit m wè l gen yon bèl anvlòp nan men l. Kè m kontan. Menm kote kè m kontan pitit. M di nèg la pral tounen ansanm avèk mwen. Sa k pase? Mezi foto m te fè ansanm avèk li. Li lonje tout ban mwen. Poukisa? Li pran sa m te pou kont e li ban m sa m te pou kont mwen yo epi sa li te fè ansanm avèk mwen yo li chire yo. Sa vle di yon gwo desepsyon misye fè m nan lari a. M tèlman wont. Max sa se yon nèg andeyò. Kot sa l jwenn li fè la mezanmi? Nèg gwo mòn wi yo di la. Nèg gwo mòn wi. M sezi bagay sa. M panse son moun egal li te ye wi. Imajine w pou w te yon ou yon fi kon w kite ansanm avèk li e lè sa w pral chire sesi w pral Non m pa kache di w E Rosa. poukisa w fè Non tout sèlman grimas m sa di yo? l non talè yon sèl bagay m di l m gen pou m jwenn li ankò men lè m jwenn li ankò a mezi sa li pran nan men m yo l ap remèt mwen tout sinon humm. M ap fè misye pase nan yon je zegwi. Men Max sa ete pa paw li ye? Eyy! An talè! An se sa Max fè m? Li pran tout ti byen m yo pou l al viv a Lovena? Pa ou pa t poze w manman baz. M gen sipriz pou yo. M tèlman gen sipriz pou Max, humm! M kwè menm nan menm nan dòmi m ka fè rèv la. Paske m gen yon bèl sipriz pou l ni li menm ni Lovena. Ah pitit, m espere apre kou sa w ap korije. Antouka pitit, demen si Bondye vle map pase chèche w met fanm sou ou tande. Ebyen ok cheri m nan map tann ou. Ebyen ok baz m ale. Dakò kòkòt. Li pran tout sa li pran nan menm kounya lal jwe avèk fanm nan achte machin achte kay haa map jere manzè map jere manzè map jere misye a vle di la m gen sipriz pou yo tou lè 2 non sa pap pase konsa. Sa pap pase konsa. Paske m konnen w pa fè sa lontan. Bon dat m pa wè w. Ann pale nan 5 minit la ou konn bagay mwen an. Fò w di w te gentan konnen. Kòman w ye menm? Byen ou konnen, m pa, m pa. Bon m di w, m chache w nan mezi peyi a, m pa janm ka jwenn ou. Oh, ou chache m ou pa konn kot geto m ye? M gon misyon pou ou wi. Vrèman? Paske m ap chache w m pa ka jwenn ou. E se sèl ou menm sèlman wi ki ka rezoud pwoblèm mwen. Bon, ou kwè sa w di a? Wi m kwè sa m di a. Bon, ou konn geto m, si w te tcheke m, ou t ap jwenn mwen paske m pa tèlman pati, e la m fonksyone. Monchè, ki misyon w konnen m gen pou ou? Gen yon moun k ap ban m pwoblèm. Moun nan mete lavi m tèt anba. Bon, ban m di w yon pawòl. Si se pou tiye, m pa fè sa lontan. Oh, pa di sa, kòkòt. Ou konprann? Sa vle di, konnen. Zèv sa yo, m pa fè yo ankò, si se pou tiye yo, m pa fè sa lontan. Ou konnen. Kòm m pa konnen ki misyon. Ou vann zouti w, men ou pa bliye metye. Gon ti dam ki rele Love la. Li vini li pran byen materyèl mwen. Li pran mari m nan men m. E non sèlman sa pa ase pou li, li manke pete zye m. Oh, pete je tou? Mwen bezwen pou elimine manzè pou mwen. Bon, m di w yon pawòl, m pa kwè se paske yon moun pran mari w pou mande pou m elimine l non. Dayè, m panse nèg pa manke atè a. Alò, m pa di pou yon lòt bagay, men si se pou mari, m twouve sa biza paske non sèlman m di w m pa fè bagay sa ankò, men si m ta vle ede w, men si se pou mari, m santi l biza. Sa w ap di la cheri? M ap jere w wi. Se lajan wi k ap pale la. Pou ou menm ou panse se gratis ou ta pral fè l pou mwen? Ala gwòs aksyon sa m ta fè l gratis wi. Bon malgre m kite metye a men si ou vin nan konsyans avè m m ka ede w men yon sèl bagay. Kòm ou di w gen kòb pa lache men lajan pa yon pikan. M pa vin la ni pou griyen dan. Mwen jis vini pou rezoud pwoblèm mwen pou mwen. Bon pa gen pwoblèm m ap jere w. Men konbyen w ap fè m la? Konbyen kòb ou gen? Se ou k pral di m kòman w ap fè l. E mwen deside ba w doub. Pou bagay sa rezoud. Paske bagay sa pale twòp nan zòrèy mwen. Bon na fèl 100 mil. Pa yon cho non. Pa yon pwoblèm non. Mèt fè pou li kounya. Pa se pa ou menm se ke ou pa konnen wap fè. Dayè m pa fè sa, e sa fè m di w men map jere w. 5 mil wi. Apre sa, m sipoze pran nouvèl wi, sou konbyen jou? Si l pa 5 mil ou kap pase l wi. Non. M pa konn bay manti. Sa m di w la se sa. M pap gade l non ok, si l pa 5 mil ou pap pase l. Ban m di w. Apre konbyen jou m ap jwenn rezilta? Paske fò m tande nouvèl. Fò m pran bri lari an. Fò ta di m kote l fèt tou. Ya, manzè toujou pase nan ri Negrete a. Mwen kwè w ap jwenn manzè la. Dakò? Manzè rele Lovena. Nan ki lè l pase nan ri a? Nan espas 5 è manzè toujou pase. Ah ok. Dakò? Bon, kòm ou di m manzè pase nan ri Negrete, m toujou pase la, men nan lè 5 è, men m wè pou semèn nan m ap an misyon. Eh, pa yon cho non baz. Pou semèn nan, m panse tout è posib. E m kwè fò m tande bri lari a. Men yon sèl bagay, fò pa pale sa. Mwen menm se nèg pou m sa chache. Non, m pap fè sa. Mwen an misyon. Dakò, pa gen pwoblèm, pa yon cho non. Kèt. Sa yon bèl lady. Waw. Sa yon bèl lady. Hey chérie. Chérie. Ah, mwen rele manzèl pa reponn. Pou di se pa manzèl m ap chache a. Ebyen mesye se premye fwa m te Misye ap swiv mwen. Oh, bon mwen rele w, sa k pase w la?